Mezanmi, kounye a men kòb, m ba w kòb. Ou konnen ou pa konnen sa k nan dèyè w la. Konnen ou pa konnen. Ou te bezwen kòb. Mwen angaje m ba w kòb. Oh, pa gen moun nan kay sa, mezanmi. Al frape mwen, pa gen moun. Pa gen moun? Tann ban m fè yon ti rele patnè an mwen si m pa jwenn li paske m pa konn li m anvi tande l, m bezwen l anpil ban m fè yon ti rele l. Bon, ban m rele dam nan paske m vin la m pa wè l fòk m rele l pou m konn kote l ye paske m pa ka chita lakay li a pou m chita m pa rele l pou m konn kote l ye ban m ba l yon apèl pou m wè. Ay, m pa ka jwenn dam nan non. Ban m rele mennaj mwen pito m fè yon kòmand pou mwen si l pa pou l bare pou mwen. Menm si m konnen m pap bezwen bagay la, jis m anvi wè l, ban m fè yon kòmand jis pou m kapab wè si l a vin kote m paske m bezwen tande l. M bezwen tande l, ban m fè yon kòmand pito. Podyab, m tann li. M ap tann li m wè si l ap pot bagay la pou mwen paske m anvi wè l anpil. Mwen kite yon ti kòb pou li tou bon. M wè si l ta vin chèche ti kòb la. Jis li te di m se ti kòb la pou m jwenn pou m ba li, m pa bezwen mete lòt li la. Pase m ka jwenn ti kòb la m ka ba li. Kite ti kòb la la m ka ba li, pase li te di m se ti kòb la pou m jwenn pou m ba li. L ap gen ti kòb pou fè aktivite l, ban m tann li pou mwen. Kòb la parèt pou l vin jwenn mwen dakò. Pase! Si mesye a te la l t ap kontan. Ay, men. Se pa w sezi? Oh! Sa w fè bò isi a? Ou manke rele m bò isi a la? Wi, paske m anvi wè w, m pa vle pou moun nan kontwole nou nan tout sa n ap fè. Mwen jis vle wè isi a. Paske kòm zanmi m vin la, wi. Yon zanmi m ki ret la, malgre m ap m frape m pa tande l, men m gen aksè m ka antre, m antre kanmenm, m ap rele sou telefòn tou, m pa jwenn li. Men m te anvi wè w anpil, e sa k fè m te oblije vin la pou m kapab rele w. Fon chita nou, fon chita nou, fon pale, paske m te anvi tande w anpil. Men se pa kòman nan ki tèlman enterese m, yon bagay m te bezwen non, m jis anvi tande w. M anvi wè w, jis se sa k fè m rele w. Bebe chita non cheri, m te anvi wè w, chita non, m vle w chita pi pre m. Ou chita kò w la, ou kite kò w la pou mwen? Chita bò isi pou n ka pale, chita non, chita. Anben se mwen k rele w bebe, si m pa t rele w, m rele w se paske m bezwen pale avè w, m bezwen pale avè w jis pou nou ka konn sa n ap fè, ou pa sa m di w non. Men si pa gen kòb, fò y ap gen yon ti piti kanmenm, fò gen kòb machin pou peye machin kanmenm. Tèt chaje bebe, vin non, vin chita pi pre, vin chita pi pre, paske m pa tande. Se kòb la, tann kòb la san avan, ou wè. Si m pa gen kòb la, m pa ka chita pi pre. Anben tande, si pa t gon bagay m pa t ka rele w, m pa t ka rele w paske sa se, se paske gon bagay ki fè m rele w jis pou m ka fè w konnen sa w te di a m asepte l, ou wè sa m di w non. Apre sa di m kòman aktivite yo ye, kòman tout bagay ye pou ou. Li pa anfòm, li pa anfòm sèlman m pa t panse li t ap vin la, paske m panse se yon lòt moun ki rele m. Non, mwen menm ki rele w, kòmsi m chanje adrès la, m rele w nan adrès sa, paske sa k fè m rele w nan adrès sa, paske kay sa e pou zanmi m li ye, m pa gen pwoblèm a zanmi an. E an palan de sa, prete m bous ou, prete m bous ou. Se pa kòb ou bezwen, ou mèt prete m bous la pou wè kiyès m ap fè avè w. Ah. Prete m bous ou. Ou konnen pa gen kòb ki pa jwenn pa. M pa fonksyone san lajan non. Non, si m mande w pou sa, se paske m vle met kòb ladan l pou ou cheri, paske se on bagay ou te di m, depi w di m sa, se paske m prè ak sa. Monchè, bous la san kòb, mezanmi, konsa bous ou pòv. Ah, monchè, cheri, m pa vle sa, m pa vle sa. M pa vle anpil kòb, men sa ou ka achte gaz avè l, met nan machin nan, paske jis pou ka fonksyone, m pa vle w mache san kòb. M pa vle w mache san kòb, cheri, paske m te di w m ap reyalize sa kanmenm. Paske depi w renmen yon nèg, fò w fè tout sa k posib pou li. Paske m pa vle ret lòt bò a pou jis pou granmoun nan konn afè nou, pou granmoun nan ta wè aktivite m ap mennen avè w, paske m pa vle sa. M te gentan pwomèt ou m ap ba w kòb, jere w jan m ka jere w, dakò? Jis si m wè w ban m kòb, ou ban m kòb sa vle di se kòb gaz li ye, m wè w ban m kòb pou mwen sa wè la. Bebe, m pa gen pwoblèm. Mwen di jan m pa ka fonksyone konsa. M pa gen pwoblèm, paske m la, m tou prè pou ou. M tou prè pou ou, paske mwen menm, m deside pou m ba w kòb, pou w fonksyone tout sa w bezwen pou w ka genyen. Jis ou panse ou gen kòb pou w ka jere? Oh, m pa gen pwoblèm ak sa. M pa gen pwoblèm ak sa. Se paske m vle fè w wè, m ka ede w, se sa k fè m rele w, m ba w sa kenbe, ou peye taksi, pou lè w bezwen fè yon sòti pou w kapab jwenn. Se sa k fè m rele w, m ba w sa. M pa nan de sa la, m gen pwoblèm 2 milyon pèso la. M pa gen pwoblèm bebe, m te di w sa, m tou prè pou ou, m renmen ou, m ap ba w 4 bilyon peso, ok? Ou mèt poze w pi devan, m ap rele w, m ap disponib kò oubyen ban m kont ou, w ap wè m voye kòb la sou kont ou, epi m ap rele w di m voye kòb la sou kont ou, m p ap gen pwoblèm sa avè w bebe, dakò? Ou serye? Serye. Ou mèt ban m kont ou. Bon, m ba w kont mwen, se m ba w kont mwen konsa. Ay, men, se bagay ke w ka regle, bagay kesyon, bagay ke w ka regle. Bebe. Pase m a tou prè pou ou. Ay, m pa kenbe kont la nan tèt mwen. Ou mèt ban m kont mwen. Men kat la genlè te lwen. Li te lwen anpil. Men ni. Ah, men dakò cheri. Jis fò vin nimewo a de tout bagay. Men pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M ap depoze kòb la sou kont ou, aprè sa m ap fè w konnen, epi pou w kapab fè kòb la pou fonksyone, dakò? Kilè l ap disponib la? Non, depi l disponib m ap rele w, m ap fè w konnen bebe. M p ap kache w sa, depi l disponib m ap rele w. Men avan yon semèn, kòb ou ap disponib. Dakò? Semèn sa a la m ta Wi, kòb la ap disponib. Dakò? Men, mwen pa desann pa kote non, se m pral ale, pase. Oh bebe, ou ale konsa, ou ban m yon ti bo men, ou pa mande kote m dòmi, ou ta kapab wè chanm mwen. Non, m p ap ka. Bebe, ou m p ap ka ba w jis fè m tann, fè kò a pa vin avan mwen. Ou lage m twò mal, men yon ti anbrase, men yon ti anbrase cheri. Men yon ti anbrase cheri bebe, yon ti anbrase bebe, yon ti anbrase. Ou cheri, fè m santi m la, fè m santi m la bebe. An men dakò cheri, pa gen pwoblèm non. Mèsi anpil bebe, mèsi anpil. Dakò. Pa gen pwoblèm. Mezanmi, ti gason di menm yon ti bo l pa ka ban mwen tout tan m pa ba l kòb la. M pap ka tann semèn non, m tèlman anvi ti gason an. Waw, m dòmi m pa ka dòmi, m kouche se kòmsi m ap pase yon move moman men m dòmi m pa ka dòmi. Ouff, manman rele di m mande di èske si m depoze kòb la pou l ka al pran l pou mwen jodi a pase demen si yo wikenn li ye pou l te kapab pase yon bon moman pase m pap ka sipòte m pap kapab. Banm al fè transfè kòb la sou bagay telefòn mwen, konnen m gen kòb la sou bagay telefòn mwen, m ap transfè kòb la m voye l, m ap tou fè transfè a epi m ap rele l m ap fè l konnen sa. M di fò m rele pou m di l sa tou. Wi alo bebe. E m pap ka tann semèn non bebe. M tèlman anvi w, m santi m pa ka viv san ou cheri. Se kòmsi w ale, m santi w andan kay la. M santi w ap, m ap mache andan, m santi w dèyè m nan. Pase m pa kapab, m pa kapab, m pa kapab. Mwen jis voye kòb la pou ou. Wi al verifye kont la, w ap wè kòb la epi si w gentan tou talè konsa pou ta pase kote m. Pase m bezwen w anpil cheri. M pa kapab ankò bebe. Silteplè bebe, silteplè papi, silteplè, silteplè bebe. Pase! Pase! Oh! Se pa se ou? Oh, wi se mwen menm wi. Oh, sa w vin fè bò isi a? Kiyès konn bò isi a? Bon, okontrè se ou menm m te kapab mande kisa w vin fè bò isit la paske m konnen pa gen moun bò isit la la ou menm. Ay non, mwen menm, kay sa e kay zanmi m li ye. Mwen jis pa wè zanmi an m vin kote l. Men ou menm pou m ta mande kilès ou konn bò isi a paske mwen menm zanmi m nan m pa konn gen moun antre soti lakay li a fasil. Pou m byen di w, se yon zanmi ke m genyen, mwen t ap pale ansanm avèk misye e mwen jis di misye m bezwen travay pou l ede m chache travay epi misye voye direksyon sa ban mwen, li di m la a yo bezwen moun e nan travay jodi a menm y ap pran moun, se youn nan rezon ki fè m oblije vini paske m konnen wikenn nan pral rive, m di anvan wikenn nan fòk m oblije pase la pou m wè e si y ap pran moun nan travay la tout bon vre. Men m pa konnen èske zanmi w lan la oubyen èske se zanmi w lan ki bezwen moun nan travay la. E pou m te kapab fè yon ti pale ansanm avèk li pou m konnen kòman sa ap ye. Travay, kòman zanmi m nan fè konèt ou jis pou l adrese w, di li jwenn yon moun ki bezwen moun travay. E ou menm, kote w mache ou gentan konn moun sa yo jis pou yo chèche w pou bay travay. M pa konprann ou. Anben lè w kite lakay la ou pran lari a pou e frite w ap mache frite nan lari an, m pa konprann. Kote w konn moun bò isi a w ap di m se travay y ap chache pou ou. M pa konprann sa w ap di m nan la non. Ban m di w byen madam. Kòmsi ou genlè pa konprann sa ke m di a, m panse ke ou tande men ou pa konprann. M pa di se zanmi w nan ki voye m vin la, se zanmi pa m, m pa pale de zanmi w nan. Mwen m mande w èske zanmi w nan se li menm ki bezwen mwen nan travay la, èske ou te kapab fè m pale avè l? Epi non plis tou gon jan ke ou pale avè m, m vrèman fache. Paske m pa konn, m pa konprann poukisa tout kote m pase w ap beke m, ou toujou ap joure m. Lontan ou te ka fè, ou te kapab fè frekan sa ansanm avèk mwen, ou te kapab joure m, men kounye a ou pa ka joure m paske m gen bouchon, paske m gen kle. E si tout fwa ou wè w ap pèsekite m, m ap pale, m ap fout di granmoun nan konbyen nèg ou gen sou li, konbyen mari ou gen sou li. Epi depi ou gen bagay w ap pèsekite m, mwen menm m ap pale granmoun nan. Oh oh, ou gentan bliye sa m te di w? Kisa m te di w? M pa di w si w mete nan bagay mwen menm a granmoun nan m ap pete fyèl ou nan kay la? Èske m pa di w sa? Paske granmoun nan, ou vin jwenn mwen a granmoun nan tèt frèt, m pa kwè w ka mete divizyon nan fwaye sa, ni pwoblèm nan fwaye sa. Si w ta soti bay pwoblèm nan fwaye mwen menm a granmoun nan, m ap pete fyèl ou nan kay la. Mwen menm m pa vin mete pyès pwoblèm nan fwaye. Mwen menm granmoun nan se granmoun li ye, se zanmi m li ye. Si w pa kapab avè l kite l. Ou pa gen dwa pran 3, 4 nèg sou li anndan kay la, li p ap bon. M konn kisa w genyen, ou gen ray. Se ray ou genyen wi. Ou gen ray, m konn ki pwoblèm ou genyen. E sa m ap di a la, mwen menm, bon, ban m di w, mwen menm m pa fè sèman. Nenpòt jan sa ye m ap pale granmoun nan, nenpòt jan sa ye m ap pale granmoun nan. Twòp pale anpil madam, se wè w te wè m la, mwen menm m deplase.